Kounye a la pou yon ti fanm mete do misye atè konsa men. Ah, yo, m pa t panse sa pou misye menm non, apa. Non, fò w konnen. Fò i bay fanm lan yon ti tan tou. Epi non. Yo, e poutan fanm nan pa bon fanm nan. Fanm nan pa bon fanm nan, yo, se kale la kale la. Yo, misye ap vini, yo, l ap kale atè. Ti mesye! Yo, ok la ekip, yo, yo, ekip, yo. Mesye, m gen zen pou nou wi, mesye. Ebyen, met nan bal nou non, papa. Met nan bal nou, m pa wè lontan. Pandan m ap soti kote Chichi a, m rankontre 3 bèl timoun, mesye. He, Lamann. Lamann nou baz la, lamann, yo! Ah, m konnen mawozo a, papa, men tou yon fwa, papa. Ase m gentan konnen youn pou mwen. E alye m ki gen fanm. Ou wè sa m di w la? 3 fanm. Ban m, ban m pou mwen la, la. Yo, sa w konnen k pase? Ah! Fucking peyi moun ap viv ladann nan. Lontan, se pou leve granmoun nan fucking kite manje pou ou. Nan fucking peyi moun ap viv ladann nan, kounye a se kontwòl w ap rete, menm manje yon moun pa ka manje non pli. Si pa bwas, ou p ap manje non pli. M poko manje sa nan life la, oblije pase. Se pa di m bon mizik la fè m dòmi, li fè m dòmi de aswè wi. Men, li chante twòp nan zòrèy mwen. Fout vann sa. M bezwen manje frè. Ann al wè cheri. Pitit, kòman w te pase? Kòman sa menm? Eps. Non. Song mi ap rele w. Mwen menm? Ok, pa plis ke 2 minit. Dakò. Ah, mwen pou mwen, pa gen pwoblèm. Se pa w kanpe. Se, please. 2 minit, silvouplè. Dakò. E, anfèt, mèsi pou sajès ou. E, i pa yonn pou ou, yonn pou mwen, paske m pa vize sou yo tou le twa, yon sèl grenn moun ki rele Laura. Yo, Chichi pral pran ban. M gentan wè sa, Chichi pral pran ban. Paske Alien pral gen fanm. Laura pral met nan bòl li, kounye a la m ap gen kontwòl plis. Men yon sèl bagay pou sa pou papa m. Ou konn sa m di a? Yon fanm pral pou mwen. Paske kounye a aktyèlman la, se cham fanm li te gen deja a, donk m kite avè l, donk m bezwen yon nouvo fanm kounye a la. Sa w di, w ap pran m tou? Mwen menm, Raphaël, m pa la pou ti. Yo, ki sa mwen bezwen la menm? Ki kote la prale la? Sa w genyen menm? Yo, yon pwoblèm ye la, m konnen si w ka ede m menm. Yo, yon tonton m ki malad andeyò, men se li sèl fanmiy lan, grenn boul grenn fanmiy lan. Men, pa gen moun ki ka pran ti dlo la pou yon de twa ram. Ti bagay fè ti manje pou li. Mwen m deside al jwenn li andeyò. Men, fò ti radyo la m ap pase. Se la sa kòm m ale. M pa konnen sa ta konn sou li. M pa tcheke pou radyo andeyò sa. An monchè, w pa byen tande ti mizik. Lè madanm w vin kote w tande ti mizik w bay monchè. Bèl ti bagay, gade pou wè, gade pou wè. Ou mèt gade monchè, ou mèt gade. Oh, bèl ti bagay. Ki mwen mande pou li? Yo, patnè, mwen mèt ban m 500 goud mwen. 500 goud? Wi, 500 goud. Bon, 70 dola pou li. Ah, dakò, 500 goud. Mèsi pou sajès ou. E, an pasan, non pa m se Rafi. Non pa m se Sandra. Sandra. E, men kiyès ki te ba w non sa, silvouplè? Marenn mwen. Marenn ou. Waw. Ou konnen marenn ou konn chwazi anpil? Ok. Ou konnen si ke m te jwenn marenn ou, m t ap fè l yon bèl kado? Bon, m pa rekonèt li si m te jwenn li. Men se tit sa ke li ba w la, non sa vrèman, m kapab di non an vrèman akseptab. E an pasan, nan zòn nan la w abite? Byen ban m li wi. Kòk on nèg gen. Nou deja lòt bò deja. Bro, ban m. Ah wi. Waw. E, bon, anfèt, m pa konn sa pwoblèm pou, m pa ba w manti, depi lè ke w ap vini anba, e ou vrèman atire m. Ya ti koze? Wi. E, bon. Anfèt, m pa ka di ke m damou fou, men m kapab di depi ke lè ke w ap vini an, anfèt, mwen se yon moun ke m ta anvi gen bò kote m, tanzantan, fè ti pale, anfen. M ap ba w ki mesaj 10 dola, tande? M ap ba w 30 dola, tande? W ap ban m 30 dola, patnè. Pa fè m fè dega pou 30 dola sa non. Bro, pa kite m tande. Vini m vini sot andeyò tou premye bonjou ou di m wi. Se vre, nan baz la bon wi. A 4 è demen se nan baz la, sa byen bon. Byen sèvi avè l. Ki yo la nouvèl non frè? Lage, pa rete non. N ap pale men. Talè wi ekip mwen. Yo sa w konnen k pase? Wi. E pa paske m ap ba Chichi ban, dayè ou konnen m renmen Chichi se madanm mwen. Men pou di ke Laura se yon bèl timoun, m anvi fè de twa kraze, ou konprann? Sa w panse Hervé? Sa m panse yo menm, sa m panse a freo, ban m di w sa m panse a freo. Gran frè. Ban m pale avè w. Sa m panse a mwen menm, m panse ke ou di yon bagay ki pa bon an e ki pap janm bon. Ou rankontre yon moun, ok, sa ka rive moun nan bèl men ou pa konn ki men ki kache dèyè miray la ki pral voye wòch. Ok, ou gen 5 an avèk Chichi pa vre? Wi, ou gen 5 an avèk Chichi, m kontan sa. W ap pran de kou avèk Laura, ou wè fanm brother? Ou pa janm di w ap pran de kou avèk fanm, se konsa w fè. Sa w ap di la man? Sa w ap di la Elich? Di yon ti bagay frè m. Yo TMB. Ou atann, atann. Ou aktyèlman la, pa gen kenn blòdè nan street ki gen vye fanm lakay li non apa. Tout tan w jwenn bay kou, se bay kou li ye apa. Ou antann m di w la byen? Wè m di w m te gen yon ti fanm nan dènyèman la. Fanm nan bèbè ki te avè m la, m bezwen nouvo fanm rapid vit la pou m gentan mete avè m la. Men wa chonje, grenn mango ki pi bèl la, se deyò lakou a li tonbe. Li pa tonbe anndan lakou a. Ou pa janm pa pale parabòl ou menm. Yo, Raphaël, jwèt nan men nou. M gentan konnen e bòdè restan ye, e jèn jan ye apa, met may, met gran may, ou vin yon fanmi mwen m di Yo, pa m nan pwa. TMB, Raphaël, nou se frè m. Nou pa soti anndan vant manman m, nou pa soti nan senti papa m. Men mesye, nou se frè m. M panse ke si nou ap fè yon chemen ki gen anpil tou ladan e k pa bon pou nou. M ka mete nou nan limyè mesye. Yo, ou wè sa TMB ap di a? Yonn nan yo pa bon e yo pa reyèl, yo pa bon, yo pap janm bon frè m. Elite, di yon ti bagay, si n ap bay vòlè, n ap bay goumen ou ka ban nou konsèy pou nou bay vòlè, pou nou bay goumen. Men fanm, ou konn sa fanm reprezante monchè. Se la mwen ta fann pou Sèlin nan. A sanble a m ale pitit oh oh. Ah cheri, mwen pap pale avèw gentan nan chanm nan. Eskize m wi non pa m se Ricardo e ou menm? Ricardo? Bon, ban m di w non pa m se Ricardo epi w gade E alò sa w bezwen ankò? M jis bezwen konn non pa w se èske m ka Men m pa te mande w kòman w rele. Wi men kanmenm m oblije prezante m dabò paske ou te pase la talè a ou pa t menm salye m. Yon Ou pa gen pye fanm monchè. Ok, m asèpte. Yo TMB, yon vòlè ka chanje. Paske gen moun ki vòlè pa sikonstans. Yon vòlè ka chanje, moun nan ap vòlè pa sikonstans. Se gen li pa gen li vòlè. Kanmenm li ka chanje. Men gen mal, gen mal ou fè nan lavi. Gen seri de moun, yo, gen seri de mal ou fè pitit. Yo, pitit malere ou pa jwe a sa menm non bòdè. Raphaël, Raphaël. Pitit malere nou pa jwe a sa mesye. Bon, mesye, ki jan pou sa? Yo, Elite, ou di anpil bagay ki rive sou mwen. E m konprann. Men sèl sa m te ka di w, jan w wè TMB di la, m deja nan mezi menn. Yeah, brother, yeah, yeah. Fè m fè non m tou. Sa vle di se pa paske m pa renmen Chichi, ou konprann? M renmen Chichi menn. Men kòman bagay la pral ye. Ba manzè dekoupe. Dayè m deja rive sou manzè, manzè gentan ban m nimewo telefòn li. Sa vle di lè m pa koupe manzè, li pral di mawozo m ye wi Ti. Ou apresye m? Anpil monchè, bon zanman m, zanman m nou ye mesye. Èske w renmen vi pa w pase vi pa m? Sa p ap ka fèt. Menm. Ou pa menm bezwen eseye ban m yon manti men ebyen sa p ap ka fèt. Ou wè sa w ap fè a, li gen lanmò ladan l. Pitit, ou wè pitit malere, ou wè se sa k fè pawòl la di konsa, chak grenn zo ou wè k nan lari a, li te gen yon vwa sou li. Men èske ou genlè te gen yon bagay pandan w ap vin la oswa si w la genlè fè w fache? Poukisa w oblije ap fè m wont konsa? M pa jis fache, bon, sa se tanperaman m. Tanperaman w poukisa? Men fò w di m se. Ok, n ap fè yon bagay. W ap jis ban m non w, w ap ban m nimewo telefòn ou, apre sa, pou nou ka pale. Paske m santi w gen yon pwoblèm, m ka ede w. Poukisa tout bagay sa yo se detektif ou ye? M pa detektiv. Men pou ou, m sèvi kòm yon detektiv paske m bezwen konnen w, m bezwen konn kiyès ou ye. Yo pa bezwen fè sa. Sa k fè sa, cheri? Paske m pa vle sa. Eskize m si m deranje w, ou ka jis fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Paske m vrèman anprese. Men m ap ba w li sèlman atansyon. Men. Yon sèl bagay m konnen. Bon, e mawozo ye. E mawozo ye. Bon, si w pa ka pran m nan, fè m ap ba w telefòn yo a pa la pran. M p ap apiye nou, mesye. Mwen, mesye, m p ap apiye nou, mesye. M p ap apiye nou, mesye. M p ap apiye nou. Mwen, m p ap apiye nou. Yo, m ap poze nan blòk la la toujou. M pa pral desann. Yo, pito w gaye, n a wè pita, ok frè m. E frè, yo, m ap tann ou apa. Ya, pa gen pwoblèm, man. Eli ban m anpil bèl konsèy. M pa gen pwoblèm ak Eli. Men, m p ap kite chichi menn. M p ap kite chichi. Mwen m pa wè rezon pou nèg yo fache non. Blòdè nou ye, n ap jere yon seri de bagay menn. Si m di ak Raphaël, m pa reflechi non mesye. Kote Raphaël la mwen konn pran ti konsèy, dèfwa li konn antre nan konsyans. Ti pa bon menm non mesye. Bon, nèg yo se frè m, se zanmi m, m pa ka jete yo men vi nèg yo ap mennen an pa bon. Raphaël la menm, se yon nèg ki pa gen lespri. Nèg yo gen laj men, anfen, li pa gen lespri. Men konsèy m ka bay chak grenn nèg ki di ke yo se pleyè, olye ke n ap kouri dèyè yon bagay nou anvi gen, pito nou pran an konsideran sa k nan men nou an. Antouka, Bondye konn tout bagay. Ki non pou m mete? Mete Christelle. Dakò, mèsi. Ah. Mwen m di m eskiz menm. Ban m di w, poukisa w rale m konsa? Men w bliye di se voye w te voye m. Gen lè w enterese. Ah, pitit, ann ale. Mèsi. Oh, bonswa manmi. Pen ak ze gen la? Mete de pou mwen papa, konbyen ou vann? Ki bobèch ou gen la? Ban m yon 10 dola papa, m pa gen kòb. Wi, w ap jwe tou, wi, w ap jwe pou nou. Lòt 500 goud la m gentan kite l lakay pou m drip. Vyann nan vyann. Machè m pa ka rete. Gòl nèg la pa fè mesye. Men ni machin, ban m yon ti bouvè 10 dola papa. Èske bon machann? Gwo solèy konsa m leve timoun yo poko leve. Mwen m ale. Ah. Woy! Raphaël, sa bagay sa ye la, Raphaël? Bon, kòm ou deja an reta ou mèt ale. Men papa, sa. Kòman sa? Sèl machin li ka peye wi papa. Ban m di w yon bagay. E pa vòlò m ap vòlò non. Travay m ap travay. Ou wè kòman, pa bat pou vin gaye m ansanm avè w la non. Yon sèl bagay, lè m konn gen gwo m konn ba ou, si m ba w piti a ou sipoze pran. Lè fini pitit gason w ye ou konnen m renmen w. Si pa t sa m pa t ap ba ou. Dakò, mèsi. Pase bon jounen tande. Dakò. Atansyon. Wi. Pridan. E ou bèl manman. Sa vle di mwen menm, Raphaël fin mete rad sou li l al lekòl. Malgre li manke rive an reta. Men ou, m wè se bout rasòl ki sou ou, hein? Se bout kawoutchou a ou ki sou ou, hein? Kòman w ye nan kay sa la? M pa pral lekòl jodi a non papa. Nòmalman, se pa ou k ap peye lekòl la. Yon sèl bagay ban m ba w. Kondisyon isi a, sòf ou kontinye al lekòl la, oubyen w flanke w deyò.